Akoz de plizyè fim ki fèt sou pasaj Jezi sou tè a, gen anpil moun ki te arive jwe wòl sa nan diferant fim ki fèt yo. Ladan yo gen Ted Neeley, Robert Powell, Jim Caviezel, ou ankò Brian Deacon. Byenke nan kominote pa nou an se pa tout fim yo ki rive fè gran siksè, sa vin fè gen anpil moun ki pa konnen lòt aktè yo. Yon nèg tankou Jean Claude Lamarre ki se premye nwa ki te entèprete ofisyèlman wòl Jezi an nan ane 2006, nan yon fim ki te pote non La couleur de la croix, li pa vrèman popilè menm jan avèk lòt aktè yo. Koz, non sèlman fim sa te jwenn anpil kritik negatif akoz ke se yon nwa ke yo te fè entèprete wòl Jezi an, men tou istwa a pat konplè e lòt pati an ta pral sòti jis nan ane 2008. Nan videyo jodi an, m pral baze sou yon sèl nan yo ki se Brian Deacon, koz se li menm ki pi popilè nan mond lan nan lis moun ki jwe wòl Jezi an. Depi epòk sa, a chak fwa moun wè foto l yo souvan di men Jezi, anpil moun ki swadizan legliz toujou pran nonm sa pou Jezi reyèlman vre. M pral eksplike nou egzakteman kiyès li ye vrèman, kijan li fè rive jwe wòl Jezi an e kisa li devni nan mond lan kounye a, paske li konplètman disparèt nan mond sinema a e menm chanje yon look konplètman pou kapab evite moun rele l Jezi tout kote li pase nan mond lan. Si w se yon moun ki enterese konn tout istwa sou lavi Brian Deacon, mwen ankouraje w gade videyo sa jiska lafen pou w ka konn tout bagay. Brian Deacon se yon jèn Britanik ki fèt nan dat 13 fevriye 1949 nan zòn Oxford nan peyi Angletè. Se nan vil sa li prèske pase tout anfans li e se la menm li aprann jwe teyat nan yon lekòl ki rele Teyat Jenès Oxford. Akoz ke li te vrèman gen yon gran kapasite nan domèn nan, sa te fè yo te toujou konn envite l nan ti pwojè katye jiskaske an 1971 kote li ta pral fè premye aparisyon ofisyèl li nan seri ki rele Le Gardien an nan epizòd ki te pote non Lapwòch lojik lan. Se te vrèman yon bèl debi pou li e anpil je te fikse sou li, se sa k fè yo te kontakte l an 1972 pou l te kapab jwe yon wòl enpòtan nan fim ki rele Le Triple Écho a. Depi aprè bèl fim sa, plis moun te vin kontakte l pou l te kapab jwe anpil wòl nan anpil seri pandan menm ane a e menm nan anpil lòt fim. E an 1974, li te menm arive jwe nan yon fim vanpi e osi nan yon fim womantik ki te rele Le Baiser. Via avèk tout bèl fim sa yo ke Deacon te kòmanse ap jwe yo, li te kòmanse fè bon ti kòb e li pa t pran tan pou l te kapab mete yon fen nan lavi l e te menm deside fè premye maryaj li 4 jen 1977 avèk yon aktris anglo-polonèz ki rele Rula Lenska ki te menm gen 2 zan anplis li. Kòm se lanmou, se pa t yon pwoblèm, akoz ke lanmou pa depann ni de laj ni de ran sosyal. E kèk ane aprè, an 1981, yo ta pral fè premye pitit yo ki se te yon fi e ki pote non Lara Parker Deacon ki se sèl e inik pitit fi ke Deacon genyen. Kèk ane avan tout siksè Brian Deacon nan mond sinema a, gen yon evanjelis ameriken ki te rele Bill Bright ki te toujou anvi fè yon fim sou lavi espirityèl Jezi pandan pasaj li sou tè a. Aprè anpil tan rechèch ke yo te pase e anpil tan ap kolekte fon pou yo te kapab reyalize pwojè a, nan ane 1979 yo ta pral chwazi Brian Deacon pou l te kapab entèprete wòl Jezi a nan fim nan paske li te vrèman gen resanblans avèk pèsonaj ke yo te vle pale de li an. Koz, selon sa anpil istoryen di, yo fè konprann ke Jezi reyèlman vre an te gen anpil bab e li se yon gason cheve li te trè long. Menm si anpil liv di se te yon moun ki te gen yon koulè klè nòmal, sa pa anpeche anpil liv di se te yon blak li te ye, byenke majorite moun pa janm aksepte sa de nos jours e liv ki pale de sa yo vrèman pa popilè. Depi aprè sòti fim ke Brian te jwe wòl Jezi ladan l lan an 1979 lan, anpil moun te souvan rele l Jezi akoz ke moun yo te panse se li menm reyèlman vre ki Jezi an. Fim sa te tradwi nan plizyè lang e menm nan lang pa nou an ki se kreyòl. Sa te vin fè fim nan fè yon siksè entènasyonal e plis moun te konnen Brian Deacon atravè tout mond lan. Donk plis moun te vin panse reyèlman vre se li menm ki Jezi atravè tout mond lan.